sa li menm li fè l, fòk nou mete pwen sou sa. Donk nou panse ke se yon bon, bon travay, nou felisite w pou sa. Men jis avan n ale nan mizik la, di nou kiyès ki Ozi Boss? Alò, Ozi Boss se vrè non li se Sonley Labranche, mwen soti Pòdepè. Alò, m panse ke nou soti nan yon fanmi de twa pitit, mwen m se dezyèm pitit gason. E mwen gen yon grann sè e yon ti frè. So, kisa m kapab di ankò de Ozi Boss? E nou chwazi antre nan mizik depi ane 2008. E jiska prezan, jiska prezan n ap frape. Papa de 10 anfan, bagay sa yo. Tout bagay sa yo la, ou konnen. Ou mèt alèz, ouvri kò w, ouvri kò w, ou nan show brother, ou nan show, ou nan emisyon, ouvri kò w, ok? Pa gen pwoblèm non. San strès, pale avè nou paske nou bezwen rekeyi des informations de Ozi Boss. Alo? Wi, alo. M panse mwen di sa ki esansyèl yo, m pa konnen. Si toutfwa ou gen yon kesyon ke ou ta renmen konnen de plis, ou kapab poze kesyon an, m ap reponn ou. Vwala, e ou di nou, ou sòti Pòdepè, e nou konnen zòn sa ki bay de trè bon rapè tou, si n ka site mesye Rockfam yo, nou ka site Kilaboss, e Atwòs, Pikan, Big Jim, tout nèg sa yo fè, se de moun Pòdepè, e tou resamman la m sot dekouvri yon lòt jèn atis ki se Pap John k ap fè yon gran efò, ki sòti Pòdepè. Se pou n di ke nou fè yon karikati de zòn nan, pou n di ke zòn sa a li bay moun, non sèlman o nivo de la mizik, men osi nan lòt branch yo ankò. Donk, di nou kijan ke w te kòmanse an mizik, e kijan sa ye pou w kounye a? Alò, pou m byen di w, mwen kòmanse depi ane 2008, lè sa m te an setyèm, je crois. M t ap fè setyèm, but se yon zanmi m ki te fè m pa de envitasyon an. E alò nou te vin fòme yon gwoup ki rele Decross, ki te gen Fede Magic, ou di mwens Fede, Fede Beat, yon rapè ke w kapab konnen. E se mwen menm, dizon Ozzy Boss, Fede, Feno, Mister Chas, e TJ. So, se nou ki te fè pati de gwoup sa, e gwoup sa te fè yon pakèt bann pale anpil de li nan Pòdepè. Nou te gentan fè gwo, gwo siksè, sètadi m se yon atis ki konnen gwo siksè deja. E de la, nou te t ap frape byen di, so, mwen, je crois an 2012, mwen te vin pèdi, non, di n pa 2012, m kwè 2011, mwen te vin rantre Pòtoprens. Pandan mwen rantre Pòtoprens pou m te al tèmine etid mwen, e gwoup lan te vin sanse divize paske chak nèg te fè yon kote. Sètadi mwen te Pòtoprens, e Feno te vin antre Pòtoprens, Fede e Mister Chas te vin rete Pòdepè. So, gwoup lan te vin vrèman pa t an sante jan ke l te ye avan. Epi mwen menm m te tou kontinye karyè solo m, e Federal te kontinye karyè solo l, e chak nèg te vin ap fè afè pa yo. So, se la ke m te kòmanse, e jiska prezan m toujou ap travay. Mwen gen yon mixtape deja an liy ki sou.